Bonjou lemond, bonswa entènèt. Mwen di w byenvini yon lòt fwa ankò sou Dappiyanp TV. Pa bliye, Dappiyanp TV se Ma connaissance au service du monde. Jodi a, nou pral pale de gwo bagay avèk prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nan yon gwo kokennchenn entèvyou ke nou pral genyen avèk prezidan an. Nou ta swete ke ou swiv tout sa prezidan an pral di pou pèp la ka konprann kòman peyi a ap mache sou gouvènman prezidan Jovenel Moïse la. Pa ale, N ap tounen. Tankou n te di w, nou gen avèk nou Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse ka pral reponn kèk kesyon pou Dappiyanp TV. Nou di nou mèsi tout moun ki rete jiska la pou sipòte travay sa a. Prezidan, kòman batay pou pouvwa a ye nan peyi a? Moun ki nan pouvwa egzekitif ap goumen ak sa k nan pouvwa lejislatif. Sa k nan pouvwa lejislatif ap goumen ak sa k nan pouvwa egzekitif. Men l pa ka konsa. Se amoni ki pou genyen antre 3 pouvwa yo. Fòk konstitisyon an pèmèt ke tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs. De ki bòs w ap pale? Pèp ayisyen an. E prezidan, gen yon entènot ki mande m pou m mande w pou li, èske w ka di pèp la Kisa ki konn fèt ki fè bidjè yo bay pwoblèm konsa nan peyi a? Paske nou konnen se yon bagay tèt chaje, afè bidjè nan peyi a son ekselans. Bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l la w sonje? A 11 è diswa blap y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè leta, kòman pou leta ap fè yon bidjè pou l al kay yon moun avè l? Sa sa vle di? Opozisyon an di w rayi yo prezidan, kisa w ka di pèp la sou sa? M pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Prezidan, ou toujou ap di Bidjè a gen pwoblèm, dayè nan yon kesyon anteryè la nou sot pale de bidjè a. Men lè w voye bidjè a pa egzanp nan palman an prezidan, kòman l tounen vin jwenn ou? Tout moun pè di sa, e se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan bidjè a vini, ou fin di bon oke, n a pral fè tèl bagay nan tèl zòn. Pou ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou 2 pye l, epi bidjè a ap tounen sou 2 beki. Epi, kisa w ka di pèp la menm, prezidan? Se pou pèp la, fò nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Kòman w rele sa w viv nan peyi Dayiti nan bout tan ou pase nan tèt pouvwa a? On diktati palmantè fewòs. Kisa yo te di w ki ka rive w oubyen k ap genyen si w pa rete nan inisyativ ke w t ap pran pandan w prezidan? Il va y avoir mort d'homme. Anyway, on bagay ki bon pou devlope on peyi, on gwo franse gentan pale ladan. Pral gen mort d'homme. E nou konnen byen prezidan, nan dènye tan yo la, n ap viv on pakèt pwoblèm, ensekirite, pwoblèm lavi chè, nou gen tout, tout, tout pwoblèm nan kò nou. Men, èske w ka di pèp ayisyen an kiyès ki lakòz pwoblèm sa yo rive, Ekselans? Jodi a, tout moun ap di w zafè kabrit pa zafè mouton. Non. Ensekirite a nou tout konsène. Se pou nou mete ansanm pou n kraze l. M pa menm di pou n kwape l non, pou n kraze sa nèt. Lè w ap viv nan yon katye, ou gon ti jèn ou wè w sispèk, fò w al rantre nan chanm ou, ou fè 122, ou di, ou rele lapolis, ou di, ou konn sa k pase? Gen tèl, ki gen tèl rad sou li la. Si gon patwouy tou pre, voye fè on tchèk sou li. Se kolaborasyon sa nou mande. Paske si li menm se on zam li te gen sou li, se on moun li pral fizye, lè sa a, nou tou pran l. Se nou tout ansanm pou nou konstwi sa n ap konstwi a. Se pa on moun ki pou, li pa ka konsa. Bon, kòm nou wè, Ekselans Prezidan Jovenel Moïse, ou akonpanye avèk minis ou. Prezidan, kisa minis lan vin di pèp la? Enben, di sa. Enpe mwens ke 40 pousan, ann di prè de, ann di 38 a 40 pousan manje ke nou manje. E dayè, e mank pwodiksyon ann Ayiti fè ke dyèt alimantè ayisyen chanje. Yo pa, yo plis renmen manje, manje lòt peyi pwodui, olye ke yo manje pwodui lakay yo. M ap pwofite mande Ayisyen yo tounen lan konsomasyon lokal, e konsa pa gen okenn pwodiksyon ki fèt san mache. Fò nou achte pwodui lokal pou plantè yo, peyizan yo, agrikiltè yo kab kontinye plante. Si yo plante, yo pa ka vann li, yo p ap ankouraje plante. Ou ta renmen di minis la yon bagay, Prezidan? Men fò pa bliye tou, se yon ansanm de movèz desizyon ki pran, ki fè nou, paske mwen menm lè m te timoun, m te konn manje diri le dimanche lakay mwen. Ki laj mwen? Sa vle di se yè. Pou n fini nan entèvyou jounen jodi a, nou gen avèk nou, tankou n te di w, Son Excellence Prezidan Jovenel Moïse. Alò, dènye kesyon n ap genyen pou n poze w, Prezidan, kisa BNDA vle di? Epi depi kilè pwojè BNDA sa a li la? BNDA, Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl, ki te nan tiwa depi 1988. Lè m rive m rale tiwa sa a, gon seri de koulèv, m retire men m fap! M ale m mete yon gan, paske w konn gon seri de gan, lè w mete yo, gan an te tèlman gwo nan men m, menm manch tiwa a m pa t ka, m pa t ka kenbe. M ouvè tiwa a, m fouye men m, m peze tèt, m soti bank lan. N ap remèsye w, Prezidan, paske ou te aksepte reponn kesyon nou. M remèsye tout moun, m remèsye pèp la, pèp ayisyen an, tout kote k t ap tande m, ki t ap gade m la a, mwen di nou ankò mèsi. Mario se yon pa vè 100 pa ke nou gen pou nou fè, pou nou retire peyi a nan sa l ye. E pou n retire l, se bòn desizyon pou nou pran, jan nou kòmanse pran desizyon pou nou konstwi baraj Marion. Mèsi anpil. Epi nou di tout moun k ap swiv nou yo mèsi. Pa bliye abòne ak Dappiyanp TV, ban nou yon like, kòmante pou w ka di nou èske travay n ap fè a ou renmen l oubyen èske nou gen amelyorasyon nou dwe pote. N ale, a la pwochèn!